analize mizik sa, gon ekip akò k pase ladan l, selon tèl bagay, mizik sa bon, mizik sa pa bon. Al grate anba grenn li, hein. Ke Guy Wewe manje 17 pil kaka. Oh! Jun, talè, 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 Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen nan kò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? Di, Guy Wewe pa ka analize mizik. Tande, men. Li pa mizisyen. Tande, non, sa a son lòt deba. Bagay lwil bebe nan tou bounda. Yo tout fèmen je sou sa. Se nan tout peyi gen de moun ki pwoteje. Emi, Emi, ban m di yon bagay sè m. Zak m ap fè y ap padone m nan, gen zak y ap fè yo kondane yon lòt moun. Emi, menm jan m zanmi w nan, gen jan m di yon moun langèt manman l, ou konsevwa m nan gon moun ki di w langèt manman w te dwe l mouri. La preuve en est bien grande. Poukisa yo mete Moïse nan prizon pandan ke mesye a ap fè diri pou vann? L ap fè diri pou nou enpòte bay lòt peyi. Yo mete nèg la nan prizon pandan ke yo pa gon prèv tanjib. Ah, m pa nan pale twòp fransè. Mwen se meyè zanmi Emi. Emi se bon zanmi m. Emi, jodi a gen moun mwen di langèt manman w ap padone m. Gen moun ki di w gèt manman w ap di fout koupe tèt li. Pandan ke nou toulède se menm zanmi w nan. Paske chak moun Non, nou pa bezwen koupe tèt. Nou konn sa n ap fè avè.